bèl. Ok, cheri. Café au lait. So, antouka, mwen menm, m ap lage l nan de pla men, paske m konnen w ap renmen. M konnen depi w ban m yon moun, m konnen depi w ban m yon moun, m konnen tout bagay ok. Men apre sa, èske l va gen, èske l va gen, èske l va gen moun, èske. Hey guys, it's your girl Miss Camietta. Byenvini sou chanèl mwen an, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Jan nou ka wè nan tit la, se yon ti tèt prank mwen pote pou nou. Avan m kontinye avèk videyo a, m ap mande souple mwen chak moun ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki like, e ki toujou kite yon kòmantè pou di mwen sa w panse. E ou menm k ap gade m la ki poko abòne, mwen espere ke videyo sa se rezon ki pral fè w abòne deja. Byenvini nan fanmi an, ou lakay ou. So guys, videyo m pote pou nou jodi a, li pa lòt ke yon ti tèt prank. Mwen pral prank Badi. Prank lan m pa pral pran tout, m pa pral pran twòp tan pou eksplike, so m pral bay Badi yon mennaj, m gen yon mennaj pou li. Alò m pa gen mennaj la vre, m pral fè l san konnen ke m gen yon mennaj pou li, mennaj la ki pa lòt ke yon fi. Bon, m poko ap di l sa dirèk. M pral eksplike l tout kalite de mennaj la avan. Anyway, so, si l ta va bezwen mennaj la, si nan prank lan li dakò pou mennaj la, m pral oblije chèche yon mennaj pou li. Men si l pa dakò tou, ke nou goumen. Antouka timoun ann rete swiv, pa bliye ban m yon like. Mwen ranje kamera m la pou sa pou m rele l paske l la. Paske m pa vle pale fò e m vle fè sa rapid. So yeah guys, ann kòmanse. Mezanmi ban m ranje kamera. Ban m gade m. Si kamera tonbe. Si kamera tonbe prank lan tou gate pou mwen. Oh shit. Men mizè m ap pase, kamera m pa byen ranje. Anyway, si m bon m bon, si m pa bon. Badiz! Badiz! Deni! Deni Flow! Ki zen sa? Deni! Dey! Kote la? Vini m pale w. Manman. Koze la. Vini non, m pa tande. Manman. Tu peux t'asseoir. Fèmen pòt la. W ap bay manje anndan. Sa, bon, sa di si m rele w la, m oblije ap ba w manje? Oh, si m rele w, m di w fèmen pòt, m di w grangou kounye a w rele m w ap di m fèmen pòt, men w ap di m chita. T'asseoir. W ap ban m manje? Ki zen sa? Woy! Oh, e pa w fèmen rido? Wi, m fèmen. Sa w ap chèche la? Pizza. M la rido a. M ap manje pizza. Mwen pran zon bay la. Ah, mwen manje pizza. Mwen bay. Sa mwen manje? Ti vyann bouch mwen ta pran. Ti vyann. Vyann KFC m ta manje, wi, mwen. Wi, ti sè. Mwen manje yon pizza. E Dani? E ba, e, ou pa ka anile, ou pa ka achte KFC? KFC a la, wi. Ou serye? Ou serye, la ou kapab, ou serye? Men la, men. Ok, antouka, bon, sa m ap di w la, m pa eseye m gen. KFC a p ap sifi m a la. M pa eseye m pran jou la, on di l cho. Devine quoi? M dayè. M pa renmen devinèt non. Pa ban m devine. Talè. Ki dil cho madan Gantye sa gen pou mwen la? Ale devine, devine, devine. Ki dil cho gen pou mwen la? Devine quoi? M ta va jwenn wi. Prèske sa, mwen jwenn yon menaj pou ou. Menaj. Menaj? Bon, bon bagay. Menaj. Dakò. Eh, moun nan wè foto Badi. Li tèlman fè m fou, se yon bagay grav. Li tèlman fè m fou, li di konsa, si kòmsi m pa vle pale avè w pou li, li menm l ap pale. L ap pale paske li menm li pa ka, li pa ka bagay. Men fò m te di sa avan, m ta pral ba l nimewo. Oh, e vre, e vre, e vre, Fò m te di sa avan, si l ekri kòm pou lè l di se Camille. Ki moun li ye? Eksplike m yon ti kras de li. Kòman w cho konsa? Li tèlman, li gen, bon. Sa m pa fè la, wè lè moun sa wè konn ap di sa byen m cho konsa. Enben wi, m ap eksplike w tout bagay. M ap eksplike w tout bagay. Se yon moun, yon bon moun. Konn rele krèm moun. Konsa moun, five chicken in the good moun. Moun serye, e pa moun ki pral ban m pwoblèm non. Ou serye? Ou panse m ta bay, ou panse m ta bay chanm? Non monchè, twòp bagay sa, bagay sa pa nan lis la menm. Li bèl ou di. Bèl. On Five chicken in the boot, m pral moutre w li talè. Mwen talè sou makak w ap ban mwen la sè mwen. Non, m pral fè sa. Mete m alèz. Ok, m ale. Men fò mwen sou dakò avan. Han? Èske w dakò ou konnen bagay sa son move chwa pou ou? Sa vre m konnen. Depi son bon moun, li, kòm te ka di sa, li pa yon moun ki pa ka bon moun, li edike. Wi. Li, on mesye, son mesye, di m son mesye. Bon moun, bon moun. Five, on mesye. Pa bezwen ba w twòp detay. Five chicken in the boot money. M pa t ap janm pran timoun piti pou ou cheri. Ou konnen se Oh my gosh. Antouka, bon mwen gason, pitit. Li renmen w, tande, m poko ka moutre w talè. Men foto l la m ba w. Bon m di w, li tèlman fè m fou, li bay, li renmen w, li di konsa. E li prè pou l fè tout. Ti foto kote w met yon ti rad blan, ou t al nan piknik, ou t al nan fèt lè sa. Ou tèlman bèl. Oh my gosh! Ou wè kòman w bèl nan foto a sè m. Ou pa ta kwè sa. Li fou menm. Kounya la li vin di konsa, ok, m pral pale ansanm avè w, m pral di sa. Ban mwen foto a oh. An makak ou pral bay la. M di w bèl moun, bèl timoun wouj, bèl bagay wi, li wouj, li bagay. Kounya. Ou konnen m pa renmen nèg wouj. Ou pa renmen moun wouj? Ou konnen m pa renmen nèg wouj. Alò li pa menm koulè avè w, li bèl koulè. E pa nwa menm jan ak valiz la. Li bon. M pa konnen si m ka, ok, ya. Li bèl koulè. Li pa menm koulè avè nou. Ok, ok, gon koulè kafe o lè. Exactly. Ok cheri, kafe o lè. So, antouka mwen menm m ap lage l nan de pla men paske m konnen w ap renmen l. M konnen depi w ban m yon moun, m konnen depi w ban m yon moun, m konnen tout bagay ok. Men apre sa, èske l va gen, èske l va gen moun, èske li va, li pa ka al mande m pou l bay, li renmen vwayaje. Èske w se yon moun ki renmen avantirye, ale al teste new bagay? Ah ya, mwen renmen sa. Oh, wow. Moun pa vle. Wè, paske m pa grangou ankò. Ou pa grangou, ou bay plis ke manje. Gade si manje a va fini. E poko, mete nan 25 minit. A 25 l ap rive. A 25? Ebyen sè. Mwen ap bay manje nan chanm nan, men ou bay. Oh, non konnen m pa ta ba w. Imedyatman sa m di, m di oh, e moun sa pou ta, se sèl ou menm ki pou ta di m pou m fè w pale avèk yon zanmi m pou m ta pale. Paske m pa t ap janm kite nenpòt lòt klochar fè m pale ansanm avè l. M di ah, ou menm ou merite sa. M santi sa. Men pitit talè ou di pa gen madanm li son moun ki anba kòmsi èske l ap ban m tan lanmou èske l va tou okipe l. Ou konnen moun sa yo si se pou lanmou sè m w ap gen lanmou jis anba pye w. Mwen menm m pa bezwen moun ki la jodi demen pa la. Non sa chye si se pou sa w ap jwenn lanmou w ap. Èske l gen tan? Of course l ap gen tan pou ou. Kiyès ki pa renmen moun ki p ap gen tan pou ou? Depi w di m. Ban m chèche foto l pou ou. Ale chèche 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 pitit fanm cho. Wa ka pa renmen. Wa ka pa renmen li pran mennaj. Se yon mennaj. M chita deyò a la m panse. E pa li non. Bon mwen. Men li kanpe. Ki bò? Li kanpe men. Kote? M se pa li. Sa son fi w moutre m la wi. On fi sa ye wi. Men ou pa wè. Sa son fi. E kisa? Talè. Sa son fi w moutre m. Kami sa son fi w moutre m. Kot moun ou moutre m ou di m gen moun. Men li menm, li rele Chloé. Kòman? Chloé. Sa sa ye? Sa e fi k renmen m nan? Wi. E sa vle di e mennaj sa w ap ban mwen an? Wi. Ou pa bezwen? E li menm sa? Wi. Chloé. Li pa bèl? Sa e li menm? Wi. Ki zen sa? Met la gentan fè m sezi. Wi, mwen se dakò pa dakò. Talè Camita. M pa ko konprann, eksplike m. Ou pa di w kite yon mennaj pou mwen, yon bon moun ki renmen vwayaje. So, mennaj la se yon mennaj fanm. Yes. Men Camita w frekan. Oh, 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 kraze telefòn ou konn m ta achte telefòn. Ou frekan men. M te di w m bezwen mennaj fanm. Gade talè ou fè m vin chita la m pèdi tout tan m bay tout ti enèji m la. Paske m konnen pou jwenn yon moun pou mwen kounye a la se yon radòt fi bagay. Ou konn sa m ap kreke la? Depi lè m avè w, sa m konn di w m renmen w, m konn di w m konn pran fi, mwen menm toujou trè bon. Anpil fwa lè w wè twò derespektan, e sa k fè mwen menm m pa ka bagay. M tou grangou m vin la, ou fè m vin la pou vini avèk yon vye bagay fi. Ou mèt pran l cheri, m pa, ou konnen ou konnen ou bèl fanm konsa, si se te mwen li te renmen Dayana, m pa t ap menm, m pa t ap menm apwoche de li. Cheri pran l cheri. M pa t ap menm apwoche de li, m t ap gentan pran l. Dayè m pa t mande w mennaj tou, m te mande w mennaj, m konn vin la m di w konsa m bezwen mennaj. Èske m konn vin la m mande w m bezwen mennaj? Sa k chanje w la menm? Mwen menm mwen se fi an, se yon bagay, se yon bon bagay l ap pale, se yon gason, m tande oh, m mande si l gen madanm ou di m non l pa gen madanm, mwen menm m panse se yon bagay serye w ap pale wi. Kòman w pran bagay serye a? Sa vle di ou panse ou pran fanm, ou pran fanm pou ban mwen? Woy, Èske ou konnen m renmen fi? Ou pa renmen fi? M pa renmen fanm. M pa renmen fanm, m pa konn pran fanm, m pa renmen fanm. Ou konn ma fi? W ap fè sanblan, yon bèl fanm konsa. Epi pou mwen vini. Non, li pa ayisyèn, ou konn sa? Pou mwen vini jodi a, yo voye w. Respè di yo pou mwen, pa vre? Woy. Tou grangou pou mwen vini ankò. M pa renmen sa. Sa pa frekan, sa se bagay frekan si w ap fè m la menm. M pa konn di w m konn renmen a fanm. Pa fè m ni. Ou pa di m sa, men m konnen. An fon bagay frekan si ou konnen kisa. Donk konn di m konn kankan a fanm. Oh, si m t ap kankan a fanm, m t ap renmen avè w deja. E m di ou konn si m renmen w? Oh. Alon istwa. Kounye a sa m pral di l la, kounye a m pral wont wi. Gade w tete! Sa m konnen a moun ou an, sa gen oh! Ou pral fè m wont. Sa m konnen a moun ou an, oh degaje w a moun ou, degaje w a moun, ti fi lèd, talè m te bèl kounye a m lèd, degaje w a moun ou, e pa nonm ou li ye, pran l cheri, pran l, m pa bezwen cheri, m pa bezwen dayè m pa t mande w nèg. Ok lè kounye a m konn ap pran fi, m konn ap veye, m konn ap koke la, gad kòman Camille anpil mesye, gad kòman yon fi pèmèt. E la fò w pa bezwen fò ti ki zen sa. Non fò nou pale de sa. E, sa pa bezwen di la, m ap di w bagay m pa t dwe di w la wi. Ou wè m respekte w. Nou sipoze fè di la byen. Dayè m deja pa lòt fanm avè l. li Camille sa w gen nan kò m la oh! Ki sa l gen la? Pou m pa konnen, m p ap di moun sa. Sa w gen nan kò m poukisa way? Ou frekan. M p ap di moun sa. M p ap pale w de moun nèg, se te pou moun t ap renmen avè l. Se pou moun t ap stil renmen avè l paske mwen m fè sa, m fè sa k bon pou mwen, se pou moun t ap renmen avè l, m renmen avè l, paske se pa pou moun, m pa bezwen sa, m pa renmen sa, m pa ka fè bagay ke m pa bezwen, m pa renmen. Ou konn renmen avèk fanm, ou frekan, ou frekan anpil, ou pèmèt anpil. M pa t janm swete nan pèmèt nan eta sa. Non, okontrè, okontrè, ou ta sipoze remèsye m. Paske m poste w, m poste w pou yon bèl moun konsa. Oh Dayana, ki frekans ou te konnen? Èske ou konnen m yon fi ki renmen w ta twoup sou bagay la? Pou jan la byen sere, w ap banm, kòmsi la, w ap, kòmsi w ap fè m wè sa se yon bon bagay li ye, se di se la, se sesi pou mwen avè l, se sa? Ki moun ou ye? Pran cheri. Fè l renmen w cheri. Je m pete m pa wè l nan. Ou k wè l. Gade, gade sa se la l kouche. M pral montre w avèk bikini. La ou pa ka pa kontis. Ki te. Ou wè? Ou pa vin wè? Figi ka met a devan m nan. Sou konn. Avèk bikini wi. Gade non. Gad figi l. Gade byen ouvè je w pou m montre l luminosite. Sa l ye m pral gade a kamera m pa bezwen m fini m pa bezwen sa l ye la ki feeling m pral pran nan sa m posede yo tou kisa m posede yo tou. Bèl ti krèm moun konsa. Pran cheri pran cheri ou wè m renmen pran cheri w ap vin di m foli foli wi oh foli m ye foli w li ye gad kòman w sou pèmèt mesye m tou gen. M twò okipe w nan fi a mwen mwen bagay serye mwen pale ansanm avèl li vin la Pale pale konsa sa m pral di nou menm. Ou lòk li? Kòman sa w pral di la ou te gen lajan sou do w? Non. E wap fè figi w sa sa w pral di la. Men sa m pral di kounya la sa k pase la. Sa k pase la. Men fò dakò ou poko janm avèk fi Non cheri men mwen cheri mare de men pote m ale men non. Mare m kote m ale. Mare m kidnape m kote m ale. Kidnape m kote m ale cheri. Mwen w fòse m nan. Oh oh. Kidnape m kote m ale. Kidnape m ki bò. Chita pitit ki sa. Oh oh. Sa te la. Ou ka mare m wè kòman moun pèmèt. Men se mwen menm sezi wi. Mwen m panse yon bon bagay serye fi a ap pale gentan byen fè kèm kontan. E pou tout tenten lap pale bagay tafyèl lap pale genlè sot bwè. Ou konn wè malèg lèd frè kòm pa ranse ansanm avèm ou konn malèg lèd. Pa ranse avèm pa ranse avèm frekan. Bon m pa ta pran sa m ta pran sa k lèd. Afè makak. Ou pa wè bèl fanm nan. Pran je woy! Kamera mwen nan mwen pou la pranl. Se mwen anba fotom li te kòmante m tap pranl of course m tap pranl. Gade gade yon bèl moun konsa ou pa konn ki chans ou gen. M pral itilize filtè ou pral wè. M pral itilize filtè ou te mete yon lèd pase ti toutou. M pral itilize filtè ou te mete ki fè l twò bèl konsa. M ap di konsa si l wè w li pap renmen w ankò m ap di li pa bezwen w. M mèt chèche yon lòt moun. Ou mèt di sa cheri. Bal nouvèl la konsa. Ou mèt di sa konsa. Frekan pèmèt. Pèmèt tou, nou jwenn moun renmen nou. Mwen m gentan panse, gade, ou gentan byen vote. Pou foli. Lekòl ki gentan nan pale mwen m panse avèm. Ah! E, ou panse m pral di moun sa oubyen? Sa m pral di la? Mwen m pa la. Ou wè m ka pè w mwen menm. Ki chanje la? Kòman w pale konsa? Ou konnen m te konn nan tenten, m te konn nan fucking bouk sa sa w ap pale men la. Ou konn wè ma fanm, ou konnen m konn pran fanm. Ou ka pa di sa. Depi lè w konnen m, èske w konnen mwen menm Dayana m konn pran fanm? Jwe w bay manti pou ou, jwe w bay manti pou ou. Camilla pa yon swa m pa pèmèt w ap vin di jan m ap bay manti. M pale avè w, m granmoun. Men bat mwen w fini. W ap vin di m konsa m bat ou. Si l vini m ap fè li paske w frekan w pèmèt w ap derespekte m. Men bat mwen non. Pa vin pran kòlèt mwen. Non, w ap ranse la, w ap ranse nan figi m la. W ap ranse la kòmsi se w bagay. E sou ma ou ye, ou panse m pral di moun sa? M pap di moun sa. W ap vin di m pran kòlèt ou, kòmsi se yon bagay m pa t ka pran. Men pran non. Kòmsi se yon bagay m pa ka pran. Mwen non, gen fè m nève la, m pral oblije chache yon pawòl m bay zanmi m nan la. Nenpòt, gen lè kote m pa ka vole. Gade ta ka m pa ka vole, vole non. Vini, vini, vole. Vini, vole. Sa m pran. Vin vole nan kòlèt mwen. Mwen, sa m pran. Ou pran kòlèt. Woy! Ou pran m ap fè wi, Badi. Badi. Ou pran m ap fè. Vin chita la pou m montre w kamera. Pa mwen non. E mwen te gentan wè. Non, nou t ap goumen. M pa t ap ka kite w bat ti wou m te kite w bat mwen. Ti wou. Ou pa serye la? Kòman? Se ou fè m sezi ak bagay ou a. Kòman? Kounya m vire m tounen prank, pa vre? Ebyen yon game leve. Kot sa l te ye la pou te gen? Oh! M byen kontan w di sa cheri. Ou vle gè avè m? Mwen m pa vin pou lapè, m pa vin pou lapè. Ou vle gè ansanm avè m? M pa vin pou... Wè goute fès mwen, wè, wè, ou... Kamieta! Prank lan gate. Ou pa ka poste li, pa vre? Kamieta! M leve yon gè. Menm si prank lan pa poste, prank lan pa poste cheri, mwen leve yon gè. Kameta ou vle gè? Epi lè mwen di di Kameta. Epi lè, poukisa mwen Kameta ou vle yon gè? E sa m mande ou vle gè? Ou soti avè sa m fè w antre m ka pran kamera. Oh oh. Tout bagay sa soti. Ou pa ka al pran l? Non, m pa soti. Ale non. Fi a banm li lòk mwen anndan. Oh, ou genlè tap kenbe m anndan, eskize m. Yo pran yon bèl moun wap fè istwa. M ap rele w ankò. Wouyy mezanmi timoun fi a ta pral goumen avè m wi. Ou mèt vini. Ou retire lò a? Ok cheri, pa enkyete w. Dakò cheri. Vin di Team Kameta, fè rapid, fè rapid. Videyo a gentan twò long. Team Kameta an gwo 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 bout bèt! Gade tout tan nou fè nap filme la. Ou tap gentan bat mwen davans. Hein? Ou tap gentan bat mwen. Eh, lè m kòmanse sou ou, ou pa kouri, m tap bat ou vre wi. Epi ou kouri, oh! Bon, m di, ou konnen mwen menm m pa renmen moun ban m defi. I don't like that. M pa renmen sa, pa fè m. Nou tap goumen, Badi, nou tap goumen. Team Kameta, antouka fè rapid. Gade moun nan di m jwenn pedido a, oh! Poukisa w voye bagay la ba li? M pa voye. Bon, yo tap rele w. Kibò? Yo tap rele w e apèl an absans sa. E bon, bay apèl an absans. Woy, di Team Kameta pou al pran l. Men apèl an absans wi pitit. Wi, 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 wi. Atche. Di Team Kameta vit. Ann ale. Team Kameta. Team Kameta, guys, nou wè la. Kamieta konn sa l fè m la? Li mande m gè. So guys, pa enkyete nou donk. T'inquiète, sa w fè m nan la, ou ofri mennaj, fè kè m kontan, tout bagay, no problem chérie. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. M ap jere w. T'inquiète boo. So guys, Team Kami nou wè kòman prank la te pase. Team Kami an gwo bout bèt. Team Kami an gwo bout bèt. Wi, kisa ankò, kisa ankò pou m di wi? Team Kami an gwo bout bèt. Li alè m pa di tout. Se Kami k ap fè prank. Se Kami, ok, se Kami k ap fè prank. Team Kami an gwo bout bèt, se Kami k ap fè prank. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, mes amours. Buenas. Ale. Oh, dime. ¿Dónde estás? Ok, mes amours. Mezanmi, manje a rive timoun nan fè prank m pran tan tifi a, li met telefòn li sou silans m pa t konnen. So guys, mèsi paske w t ap gade ti videyo a. Pa bliye ban m yon like si w te renmen videyo a. Menm si w pa t renmen l tou, ban m yon like, ok? So, abòne avèk channel la pou nou ka jwenn pi bèl videyo toujou. Mwen lage nan, mwen lage sou nou. Nenpòt moun mwen jwenn, m ap prank li. Ok guys, so. Bye bye! Mwen renmen nou anpil. Bye bye! Mwah. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just get by.